Lè w nan yon sòt de depresyon konsa, li anvayi tout panse w. Se pa ke papa m pa t panse a mwen, se just ke he wasn't thinking of anything. Like, you're not thinking of anything but the sadness, it takes over. Te tankou kounye a, like, this was the best party in Haiti today, da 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 da. Nou kite peyi a apre, m di l babay, epi 2 semaines plus tard, il est parti. Li ale, il est parti. Peryòd sa te yon ti jan difisil pou mwen paske m se yon teenager, 14 ans, peak developmental time. Manman m te tris, e mwen menm mwen te, li te biza paske mwen pa t vrèman tris. Bon, pa ke mwen pa t tris non, men mwen pa t gen emosyon. Mwen pa t kriye, mwen pa t gen okenn emosyon. Te gen yon peryòd ke m pa t konnen si pou m te fache avè l oubyen si pou m te padone l. Emosyon nan tèt mwen petèt. M pa konnen. C'est sûr, c'est sûr. Wè, paske m te vrèman confused. M te just confused paske li, m di nan tèt mwen, men li te di m ke li te sipoze vin wè fim sa avè m, so m pa konprann poukisa l fè sa. Paske m pa t konprann, paske mwen menm, mwen toujou ap pale avè l, nou toujou nan telefòn, nou toujou ap voye email youn ak lòt. Poukisa l kite m poukont mwen? Epi m te santi m vrèman sèl. M konnen ke m pa jere l. E m pa jere l byen. M panse ke sa k rive an, se ke m tèlman pa t vle aksepte l, ke I just buried it. Epi apre sa, se yon cycle de like, it just never ended. So se lè sa ke m kòmanse m al wè yon terapis. Epi pandan ke m ap pale ak terapis lan, li tande tout sa m t ap di, epi li di, men Emily, tout sa w ap santi la pa gen anyen a vwa avèk ton ex. Wi. Epi se lè sa li mande m, kijan papa w mouri? Ann pale de papa w. Epi li di m ke lè ex mwen kite m, epi li abandone m nan sans ke li sispann pale avè m, li just disparèt sou mwen, se sa ki trigger tout santiman yo ke m te Tepe. Exactement. Anndan. E se lè sa ke m vrèman kòmanse santi tout sa k te rive m lè m te gen 14 an ak papa m, etsetera. Èske w te rete avèk menm terapis sa pou jiska prezan oubyen? Non, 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 non. Aktyèlman, m fè 5 terapis diferan paske terapis yo di se tankou dating. Oh, yeah. Fòk ou jwenn terapis ki bon pou ou. Wi, yeah, exactement. Lè m tonbe nan depresyon sa, se lè sa tou ke m te konprann papa m. Paske anpil fwa mwen te toujou di, oh, ke li abandone m, ke li kite m, ke li kite m, li pa t panse, like, why would he leave me? E se lè sa ke m reyalize ke lè w nan yon sòt de depresyon konsa, li anvayi tout panse w. Se pa ke papa m pa t panse a mwen, se just ke he wasn't thinking of anything. Pa gen, like, you're not thinking of anything but the sadness, it takes over. M kòmanse konprann li, epi m reyalize ke se pa mwen menm ke li kite. Se just ke li te petèt nan yon sitiyasyon ki te tèlman grav pou li, ke sa anvayi tout panse l, tout bagay sa yo, epi li pa t kapab ankò. Sa dwe enposibleman difisil.